Videyo jodi an se kòman pou aktive kòd Google AdSense ou an. Pa bliye, pou genyen kòd sa, fòk ou monetize. Apre ou fin monetize, w ap kontinye kreye videyo, w ap kontinye travay. Apre yon mwa oubyen 2 mwa, enton YouTube ap voye anvlòp la ba ou nan adrès lakay ou. Pa bliye, anpil moun gen difikilte sa, kòman pou yo aktive kòd sa. E rete nan videyo sa jiska lafen, m pral montre w tout estrateji pou fè pou kapab aktive kòd sa. Ann ale nan videyo sa. Apre ou fin monetize, e YouTube ap voye anvlòp sa ba ou. Anndan anvlòp la, l ap divize an 4 pati, an 4 etap. Ok? E 4 etap sa yo, ou pral itilize l sou kont chanèl YouTube ou a. W ap rete swiv avè m, m ap montre w tout fason w ap itilize pou kapab aktive kòd sa. Li tou gen yon kòd ladan l, m pral montre w kòman pou w aktive l. Epi apre sa, ou menm ou p ap bezwen resevwa anvlòp ankò pou w kapab resevwa kòb ou fè nan YouTube. Premye kòb la, pa bliye, se nan anvlòp sa w ap jwenn li. Ann ale nan videyo a. Ok, kounye a nou nan ekran telefòn mwen an. Ou prale sou ekran telefòn ou an, w ap chache Google, ou pral sou Google epi w ap ekri Google AdSense. Ok? Kounye a ou wè kote ki make Google AdSense ganhar dinheiro com monetização, ki vle di Google AdSense ganye lajan avèk monetizasyon. W ap klike ladan l. Ok? W ap wè la, w ap fè yon ti moute, epi w ap wè kote ki make primeiro passo, ki vle di premye etap. W ap klike ladan l. Ok, sa se 2 kont m genyen. Ok, l ap tou ba w kont YouTube ou a dirèkteman. Mwen menm m gen yon kont, m gen 2 kont, m ap klike kont ki gen kont YouTube mwen an. M klike ladan l. Ok, wè, w ap fè yon ti moute, w ap fè yon ti moute, ok. La w ap wè mwen menm m pa gen anpil videyo nan moman sa yo, m gen sèlman 11 dola. M gen sèlman 11 dola. Kounye a l di m verifye si m te gentan gen mete kòd PIN mwen an. Ok, kounye a m ap klike sou verificar, ki vle di verifye. Klike la. Ok. Vwala. Apre sa, w ap desann anba. Ok. La, li di w pou konfime kòd PIN ou an. Ok. M ap klike kote ki make PIN de verification. E la, ou pral mete kòd PIN ou an. Ok. Kou w fin mete, pa egzanp, an nou di kòd PIN ou an se 8 85 56 78. Sa yon egzanp m ba ou. Lè w fin mete l, w ap klike sou anvwaye. Ok? W ap klike sou anvwaye. Epi baton dans la glace. Dakò? Se konsa e videyo a fini. M swete si w renmen videyo a, si w konprann, oubyen si w gen yon dout tou, ou mèt ekri l nan kòmantè a. Ok? Ou mèt ekri l nan kòmantè a. E si w renmen videyo a tou, pa bliye pou bay yon like. Si w poko abòne avèk chanèl la, deja fè sa. Ok? Deja abòne avèk chanèl la pou pa pèdi e pwochèn videyo n ap pibliye. Ok? À la prochaine.